guys. Bonswa. Kòman nou ye timoun mwen yo? Nou byen. Nou anfòm? Wi. Ok, jodi a nou pral pale de Coronavirus. Benaja, sa coronavirus lan? Coronavirus pa bon, poutèt yo dangerous, epi tou yo spread all over people, epi tou kounya, epi tou pou pa touse la w, pou touse la w, poutèt lè w touse la w, w ap genyen sèk, epi tou lè w touse la w ap la fè people la pè, epi tou kounya li ap ale all over things, epi tou lè yo, that's it. Ok, kounya nou pral mande Enjo, Enjo, kisa pou fè lè w sot nan lari pou pa vin lakay ou avèk coronavirus lan? Kòman w ka fè? First, lè w te nan lari epi w kite mask ou nan bouch ou, epi tou lè w rive lakay epi w retire jakèt ou avèk rad ou avèk tenis ou, epi tou epi w lave men w avèk dlo, epi tou avèk soap, epi tou lè w fini, epi w siye l avèk paper towel, epi tou lè w fini, epi w mete hand sanitizer, epi w genyen mask nan bouch ou wherever you go. So please stay home and enjoy the day. Good. Ok, kounya la, kijan nou konprann, kijan nou konprann fè devwa online lan? Èske nou renmen fè devwa online sou laptop, sou tablèt, whatever? No. Kòman nou konprann sa? Ou renmen sa, Benaja? No. Nou pa renmen? No. E ou menm, Enjo? I like your computer. You like computer? Ou pa ta renmen lekòl la tounen ankò? Yes. Poukisa nou ta renmen lekòl la tounen ankò? Because school is so much fun. We learn everything that we never learned. Ok. Kounya, kijan nou konprann tou e de timoun yo, zanmi nou, nou pa ka soti pou n al wè? Èske nou renmen ret anndan lakay nou? Èske nou renmen sa? We like, sometimes we go outside, but we only have to stay inside so we can't get the coronavirus. Coronavirus all over us. And I And all over us. Everyone, please stay home. And I really miss my friends at school. I hope one day the coronavirus will leave, then we can see each other again. Ok. Benaja, èske w renmen rete lakay ou? Èske w renmen ale lekòl? Ale lekòl. Poukisa w renmen ale lekòl? Poutèt lekòl fun, nou ka jwe anpil jwèt nou bezwen jwe, epi tou nou ka fè, nou ka learn, epi tou fè tout devwa nou nou bezwen fè. Devwa bon pou nou ka fè poutèt, e pou nou go learn, pou nou ka al tout kote nan lekòl. So, you're supposed to fè devwa all the time, but not all the time. Sometimes you're supposed to do your homework. So, God bless you. I wish all of my students and my crews and my school be so safe because I don't want them to be safe. Ok. Bye. Peace. Huh? Please, everybody, stay home so you can't get the coronavirus. Coronavirus.